Hello, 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 tout abòne mwen yo. Kòman nou ye? Maten an m pote yon konsèy pou nou ke nou pral renmen. M ap mande nou lè nou fin gade videyo an, pataje l ak tout kontak nou. Paske se enpòtan. Anpil moun ap plenyen pou gaz, gaz, gaz. Oh wi, men gaz la gen remèd li wi. Gade sa la, gade avèk mwen. Ou wè la, sa se patat. Talè wi. Men, ou wè sa, sa se lam veritab. Sa se patat. Epi sa se lèt. Ok? Sa menm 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 se kanèl. Men sa w ap fè. Yon fwa pa semèn, w ap achte ti patat ou, ti lam ou, ti lèt ou, ti kanèl ou, ti sik ou, ti sèl ou. W ap fè resèt sa yon fwa pa semèn, silteplè. Non sèlman ou menm ki pral fè jounen deyò nan travay ou, manje sa l ap kenbe w pou tout yon jounen. L ap kenbe w pou tout yon jounen, e anplis, lè w fin manje manje sa, cheri m yo, w ap tèlman fè gaz! Manje sa ap retire tout gaz ki anndan w. Ok? Sa se enpòtan pou nou fè l. Pataje videyo an ak tout kontak nou pou tout zanmi nou yo konnen. Paske mwen renmen nou anpil timoun, mwen renmen nou anpil, mwen vle ede nou, se pou sa m pote konsèy sa pou nou jodi an. Silteplè, al eseye resèt la, ok? Al eseye resèt la, na ban m repons. M pral mete yon ti sitwonèl wi ladan. M pral met yon ti sitwonèl ladan l tou. Paske m gen sitwonèl nan jaden an. M pral met yon ti sitwonèl ladan l pou ranje gou an. Ok? Li trè trè bon. Nenpòt moun ap renmen manje sa. Tout moun. E se vrèman vrèman yon bon remèd pou gaz, timoun. Pa kite gaz fini avè nou. Yon fwa pa semèn, sa se yon medikaman li ye. Non sèlman lè w manje l, li kenbe w pou tout yon jounen, e li retire tout vye gaz ki anndan w. Tout zuzu, tout bwòdè, ah, gaz k ap fèt. Antouka, se sa m te pote pou nou jodi a, ok? Se bèl ti videyo sa m te pote pou nou, se bon konsèy sa m te pote pou nou jodi a. Donk, mwen salye nou trè fò. Bizou a chak moun ki pral gade videyo a. E m ap tann pou nou vin di m nan yon kòmantè, lè w fin eseye l, vin di m nan yon kòmantè kisa l fè pou ou. Ok zanmi m yo? Enben ok, m swete nou pase yon bon lajounen. E kenbe fèm nan Lesenyè. Bondye beni nou. A la pwochèn. Tchaw tchaw!